Medam, mesye, kòman nou ye? Men pwoblèm nan, pwoblèm nan anpil, nou chaje ak pwoblèm, nou gon bann pwoblèm. Jodi an depòtasyon pi rèd. Anviwon semèn la, Etazini pa di nou anyen, li pa di nou way, li pa ban nou anyen. Ebyen, migran yo la ki t al fèmen anpil pandan semèn pase a, anpil imigran t al fèmen, ebyen jodi lendi an la ki se 7 fevriye a, nou gen 2 vòl depòtasyon ki ateri sou Ayiti. Alò gen youn ki ateri, lòt la poko ateri, li anlè toujou. Nou pral pèmèt ou idantifye vòl sa yo byen rapid. Jodi an tou ki se 7 fevriye a, se yon jou ki te dwe make danje pou peyi pa nou. Etazini ap di avèk mesye politik yo, se yon bèl mesaj tou wi, nou mèt kraze lakay nou. Nou mèt brize lakay nou. Nou mèt detwi lakay nou. Men kanta sa yo k ap rantre lakay mwen ilegal, m pa bezwen yo, m ap voye yo ban nou. Ok, jodi 7 la, la pou nèg yo t ap k ap goumen pou pouvwa, yo te mobilize pou yo te met bagay yo cho nan peyi a. Ariel Henry di Ti Mari p ap monte, Ti Mari p ap desann. L ap rete la rèd. Ebyen Etazini li menm, si n te chwazi kraze brize jodi 7 la, Etazini tou t ap voye moun sa yo ban nou pou n te degaje nou, pou n fè al lakay yo. E nou menm k ap kraze brize nan peyi nou. Ebyen, premye vòl ke nou resevwa jodi an, se nimewo sa ki SWQ 3702, li soti nan Laredo nan Texas tou. Li soti avèk 7 è 9, li ateri avèk 11 è 56. N ap raple w ou sou kanal tout imigran yo ze imigran, silvouplè peze bouton abone avèk nou, kontinye ban nou love la, moun YouTube mwen yo, ann pataje. Pa bliye ou menm k ap pase Sendomeng, pa pran biyè davyon nan lòt kote, pran l nan Zen Imigran, plis 55 95 99 14 50 879. Abone, pataje videyo sa, lage l nan tout gwoup ou kapab zanmi m. Pa bliye kite yon like sou videyo a. Dezyèm vòl ke n ap resevwa, n espere li ateri an byen, se GXA 696, gade byen, 696, jodi 7 fevriye a. Kòm dabitid, gen moun ki konn ap plede gade sou imaj yo. Imaj yo pa souvan aktyalize, men enfòmasyon yo aktyalize, dakò? Se bon enfòmasyon m pote. Gade nan ekran w lan, w ap wè 7 fevriye 2022. Se 7 fevriye 2022 ke l ye. Se pa yon lòt dat. Dayè, se pa mwen t fabrike enfòmasyon an. Se bon jan enfòmasyon m pote pou nou. M espere ke nou gade, nou tande, nou konprann. An nou chanje paj. Semèn pase a, genyen yon bon kantite migran ayisyen ki t al fèmen. Moun sa yo, se moun ki petèt te on ti jan gade sou ti kanpe Etazini te fè a, ta sanble Etazini potko fè kantite moun pou l te plen avyon yo, ebyen li t ap sanble moun. Sanble l sanble l sanble l sanble l sanble, li rive nan kantite ke l bezwen an, epi l fè yo fè 2 avyon. Se konsa, jodi 7 la la, nou resevwa tou 2 avyon sa yo. Men kounye a nou menm antanke Ayisyen, èske li pa evidan pou nou reflechi tou? Paske gen anpil moun la ki depòte t nan pwoblèm. Lè m di ki nan pwoblèm, ki nan pwoblèm serye. Gen anpil moun la yo depòte t pa t gen swa ti kat la oubyen rezidans yon lòt peyi menm kote yo te sòti a. Se Ayiti yo poze yo la. Genyen ki gen ti etranje nan men yo, timoun yo pa Ayisyen, men yo menm yo pa gen posiblite pou yo retounen ak timoun nan. Nou wè tout pwoblèm ki gen nan dosye depòtasyon an. Mwen menm, m son nasyonal, m gon nasyonalite, pitit mwen gon lòt nasyonalite, pitit mwen ka retounen, mwen menm m pa ka retounen. Sa se vrèman yon kalamite, yon kalvè li ye. Ebyen, anpil moun pran nan pwoblèm sa yo. Mwen menm m ap konseye nou, si ou santi w pa tèlman oke, pa al pran chans ou. Pa al pran chans ou paske Etazini, li pran ti grenn, li jere kèk grenn, men li voye anpil retounen tou. Li voye anpil retounen, se yon veritab pwoblèm ke li ye. Paske anpil, anpil retounen. Ebyen, jodi an la ki se 7 fevriye, jan ke mesye Montana yo t ap prepare yo. Mesye e nèg akò Lwizyàn yo, yo menm, yo te montre ke aklè pozisyon yo. Paske yo te al chita avèk Ariel Henry pou Ariel Henry kapab ba yo pwendvi li. Ebyen Ariel Henry te di li p ap kite pouvwa a jodi an ki se 7 fevriye a. Men tout moun nèt ki vle dirije peyi a yo prale nan eleksyon demokratik pou ke yo kapab pran pouvwa a. Selon anpil lòt, manda Ariel Henry ta dwe pran fen jodi a. Nou pa konnen kisa k pral pase apre jodi a nan peyi a. Nou pa konnen kisa k ap fèt tou si toutfwa Ariel Henry pa jwenn yon bon antant ak nèg Montana yo. Kòm gon avantaj, nèg k ap mande Montana yo, se nèg ki gen avantaj yo anndan pouvwa sa, sa vle arive ke men yo bèl, yo pa vle vin fè grimas nan lari a. Kòmkwa pou yo ta dechouke Ariel Henry paske men yo bèl. Paske nou konnen, youn nan tonton bouki lari a genyen se André Michel. Nèg sa kit solèy, kit lapli l nan lari a. Nan moman la, m p ap ba w manti, nèg se nan friz yo ye. M pa kwè nèg pral tèlman gwo je pou nèg ta ap foule beton an ankò pou di Ariel Henry mete l deyò, ba yo peyi yo oubyen ba yo pouvwa yo. M pa fin twò kwè sa bò kote pa mesye opozisyon yo, m pa di pou Anel Belizaire. Nou kapab jwenn yon Anel Belizaire, yon Youri Latortue ki toujou ap frape. Paske yo menm aklè yo te toujou montre yo pa twò alèz avèk Ariel Henry, ta sanble ti pati pa yo a yo pa byen jwenn li. Men, kanta tonton, tonton Bouki, m pa kwè ke mesye a li menm li pral frape. Paske li nan pouvwa, l ap jere tèt la ase byen. Ebyen, nou pa konnen ki reyaksyon k ap genyen. Men sèlman nou nan yon peyi la, kote gon move pant. Gon move pant. Dosye kidnapin nan menm yè dimanch lan, se yon kalamite, se yon kalvè. Pastè Locha Remy, gen yon jènòm ke m rekonèt ki rele Elikan, genyen 2 demwazèl ankò yo pran, Genyen yon rimè m pa konnen si se tout bon e animatris SOS Solitude lan Radyo Karayib e madam Clarel yo pran l tou. M panse ke peyi an nan yon move pant ki grav, ensekirite ap monte, depòtasyon nan dèyè nou maten midi e swa, politisyen lakay nou ap fè tenten. Jodi an la mwen menm sèlman poze tèt mwen kesyon, kisa n dwe fè? Kisa n dwe fè? Pitit nou pral chèche lavi deyò, y ap ba yo kout pye, voye yo retounen. Lakay pa nou, endistri ki plis ap mache nan moman sa, se motè ensekirite a, se kidnapin nan, kote nèg yo se mande y ap mande lajan sou lajan, pitit malere parèy yo y ap mande lajan sou lajan, y ap kidnape moun yo vle. E nou menm bagay yo pa bon pou nou. M panse fòk nou repanse bagay yo wi. Fòk nou repanse bagay yo. Ou menm ki ta pral pran chans ou, jodi an gen depòtasyon. Gen 2 vòl depòtasyon, se enpòtan pou ke yo kapab pridan. Pridan paske jodi an la, Etazini montre ke pandan li pa fè depòtasyon an, se sanble, l ap sanble moun pou l voye yo retounen. Rete konekte avèk kanal tout imigran oze imigran, n ap wè talè konsa pou yon lòt sòti. Mèsi paske w t ap tande. Waw ou vle toujou konekte yon fason pou kapab toujou jwenn videyo nou yo pran telefòn ou kounya oubyen konpitè ou tape zen imigran peze ti pous lan ou wè ki devan lan ki se like la epi gwo bouton wouj lan ki se bouton abone a peze li epi pran klòch la mete li sou tout ann antre nan enfòmasyon.